Yè, ke tout jounalis te ka okouran ke nous autres avocats, nou te fè nou le devwa pou nou te vin akonpanye kliyan nou an, ki te senatè Guy Philippe. Men malerezman, pou yon rezon oubyen pou yon lòt, te gen yon òd ki te sòti de trè wo ki te anpeche nou wè kliyan nou an. E pa la swit, ke nous autres avocats nou t al konsète, jan m te di l yè, nou ta pral fè sa lalwa pèmèt nou fè. Swit a konsètasyon an, nou fè 4 travay. Premyèman, nou adrese yon korespondans a direktè jeneral dcpj an e nou tou voye yon somasyon akonpanye korespondans la. Erezman, je ne sais pas par peur ou par je ne sais quoi, yo pèmèt nou wè kliyan nou an. Nou pale avèk kliyan nou an, nou antreteni ak kliyan nou an, eta despri l egzakteman nòmal, li pòte l trè byen, men yè, te gen yon jij de pè ki te transpòte l sou lè lye, ki se jij Raphaël, ki se nan tribinal de pè Dèlma, men yo pa t pèmèt li jwenn, wè, e wè, konstate kliyan nou an o pwen de vi fizik. Nou te drese yon pwosè vèbal de karans. E swit a pwosè vèbal de karans lan, nou ankò redije yon rekèt an habeas corpus ke n ap tann 48 è de tan pase, paske gen yon responsab o nivo de la dcpj ki ta vle fè nou kwè ke kliyan nou an, an la pèsòn du sieur Guy Philippe, ki senatè an fonksyon, pa nan detansyon ni an retansyon, li sèlman an obsèvasyon. E obsèvasyon an, nou konnen l pa ka pa ale odela de 24 è de tan. Se pou l'une des raisons ke nou gentan redije rekèt nou pou n adrese, pou nou di komisè gouvèneman ki se Edler Guillaume pou l fè les suites légales. E nou adrese osi yon rekèt an denonsyasyon. Nou enfòme OPC, nou enfòme enstitisyon deklarasyon dè dwa imen. Poukisa? Paske jodi a, senatè Guy Philippe, atravè dè traktasyon ki ta vle fè konprann ke li te gen yon kèlkonk manda ki te emèt alankont de senatè an 2016, n ap pote yon rektifikasyon. Nou gen dè dokiman legal nan men nou. Dans un premier temps, en 2016, en 2016, te gen yon dokiman ki te di ke senatè a, kabinè denstriksyon envite l. Ebyen, kisa senatè a te fè fas a manda de konparisyon an? Li te konparèt pa devan le kabinè denstriksyon. Aprè odisyon ki te pase plis de 3 zè de tan, sena e jij enstriktè pa t jwenn anyen kont senatè a, yo te voye l lakay li. E yo te rann yon òdonans de non lye. Men, gen dè medya tradisyonèl ki moneye pa je ne sais qui, ki ta vle fè konprann ke senatè a te gen yon kèlkonk manda damne. E fò m raple nou, le juge instructeur est le juge né des mandats. C'est le juge le plus puissant de l'appareil judiciaire. Jodi a, nou vin avèk tout dokiman nou nan men, nou depoze yon dokiman de 24 paj o sen de la dcpj e nou toujou di l ke la défaite du droit est provisoire. Nous attendons le verdict du responsable de la dcpj. Paske n toujou di l ke si n ap pwone yon eta de dwa e nou kwè nan jistis peyi nou, antanke esklav de la lwa, antanke de teknisyen de lwa, nou kwè nan jistis peyi nou. E sou pe, dans les heures qui viennent, w ap wè ke menm lè w wè nonb lan redwi, ke avoka yo anpil. Men nouzòt, nou rete optimis dans les heures qui viennent ke kliyan nou an ap jwenn liberasyon l pur et simplement. Ok, men e o ka ou e 48 è de tan sa ta pase? Kòman, kòman? O ka ou 48 è de tan ta epwize, Lalwa di m men kisa pou m fè antank avoka. Se pou youn dè rezon ki fè m di ke nou gentan redije rekèt nou an habeas corpus pou nou pèmèt aske senatè a jwenn liberasyon l pur et simplement. Yes. Vin pale. E, Mèt Boulos, nou konnen ou se youn nan avoka senatè Guy Philippe. Nou wè jiska. Nou konnen jiska prezan senatè a li deja li anndan. Èske dokiman ki ap sikile a, nou di yo swadizan yon manda damne, èske nou menm antanke avoka nou pa prezante de dokiman legal anndan dcpj nan lide pou yo ta kapab wè pou yo ta libere kliyan nou an? De manyè jeneral, tout dokiman ke nou genyen, nou sezi swa dcpj, swa jiridiksyon dè Kay, swa jiridiksyon Jeremi, nou kominike yo tou le 7 dokiman ke nou gen nan men nou. Sètadi kisa? Nou sètifye tout dokiman nou genyen de manyè jeneral nan men nou, nou bay ni Jeremi dokiman sa a, nou bay ni Okay dokiman sa a, ni dcpj nou bay dokiman sa a. Sètadi pou manda, pa gen okenn manda kont senatè Guy Philippe. Sètadi kisa? Paske nan chak jiridiksyon sa yo, nou sètifye ke yo ba nou yon sètifika kote ke pa gen okenn chaj ki retni kont le sieur Guy Philippe. Sètadi pa gen okenn manda kont kliyan m nan. Men toutfwa pa gen anyen ke yo repwoche ansyen senatè Guy Philippe. Men kisa ki ta lakoz ke depi yè senatè a rive nan peyi li e li pa gen aksè avèk fanmi li? Donk nou menm antanke pwofesyonèl di dwa, antanke teknisyen an sèt matyè, nou te panse ke le fèt ke yo vini avèk le dcpj te gen dè fòmalite legal ki te kapab pran jeneralman. Donk aprèzavwa ke yo fin epuize kliyan nou an, paske nou di sa depi yè yo pa t ba nou otorizasyon preyalableman pou nou te antre anndan ansanm espas sa. Vwala poukwa jodi a, depi yè nou te ekri yon korespondans, nou te ekri dè rekèt fòmèlman a rekèt sa nou te some yo tou, yo te fin pèmèt ke nou antre anndan espas sa. Nou an pou pale avèk kliyan nou, donk kounye a la nou rete dòt pwosesis pou nou fè epi pou nou kapab twouve yon modus operandi oubyen yon modus vivendi dans le cadre de cette affaire, donk pou nou kapab twouve relache senatè a, donk pou senatè a ka jwenn fanmi li, senpatizan l yo, donk pou nou kapab fonksyone. Men gon pakèt enfòmasyon ki ap sikile ki.